bonswa tout fanatik MJ Foumi yo. E se toujou avèk anpil plèzi a chak fwa m gen posiblite pou m vin fè ti koze ansanm avèk nou. E deja m ap remèsye tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la, ki pèmèt nou rive ak 1000 abòne avèk yon K abòne, menm si se pa anpil, men kanmenm, e nou montre w rekonesans nou anvè ou menm ki te gentan ba nou love la. E deja nou fè plas avèk moun ki poko fè pati fanmi MJ Foumi an, nou di w n ap tann ou avèk de bra louvri. E jodi a m te vini pou m fè yon ti koze ansanm avèk nou, e se konsènan yon ansanm de kesyon fanatik yo pa janm sispann poze m. Yo poze m kesyon an, yo poze m kesyon an, kounye a m jije se nesesè pou m fè yon ti pale, pou m eksplike fanatik yo, e pou m ka ba yo yon repons konsènan kesyon yo poze m nan. Yo mande mwen kisa foumi an sinifi. Anpil moun poze kesyon, kòman m fè chwazi rele tèt mwen foumi, poukisa m pa chwazi yon lòt non, e poukisa se foumi m rele tèt mwen. Ebyen, jodi a la, m pral eksplike nou an gwo e an detay kisa foumi an sinifi pou moun ki pa konnen. Alò, nòmalman, e jiskavan m antre nan tout detay yo, m ap pran yon ti poz, m ap tounen touswit, n a wè talè. E vwala, e m ap salye nou ankò. Ou menm ki fèk branche, m ap raple ou, ou sou chanèl MJ Foumi an. E dayè ou lakay ou. E si ou poko abòne avèk nou, n ap di w tanpri vin abòne avèk chanèl la, paske nou p ap bliye pou nou remèsye w pou sa tou. E n ap antre nan sijè prensipal la, ki se foumi nou te vin pale de li aswè a. Nan foumi, nou genyen 3 bagay fondamantal ladan l, pou m site sa yo sèlman. Nou genyen kominyon, nou genyen popilarite, e anfèt nou genyen sa n kapab rele sajès la ladan l. Sa vle di, nou gen 3 bagay sa yo nan foumi an, e kòm pou m site sèlman, wi. E nan 3 bagay foumi yo genyen an, e nou ta pral, n ap pase nan premyè etap la ki se kominyon an. E bon, m pa konnen si nou konn pèse fenomèn sa. Alò m ap pale avèk moun ki te poze kesyon yo. E foumi an gen dwa ap mache la, li wè yon ti moso pen, yon ti bagay kèlkonk, touswit li konnen li menm, e li kwè nan kominyon, epi l al gaye nouvèl la. Epi apre kèlke zè, apre kèlke minit, epi w wè yon pakèt foumi anvayi, sa vle di yo mete tèt yo ansanm, epi yo rezoud pwoblèm nan. Yo pran l. Sa vle di m pran egzanp la sou kesyon yon ti mòso pen, yon ti bagay kèlkonk. Sa se pou kominyon an. E si n ap antre nan dènye, nan dezyèm bagay la ki se popilarite a, tankou n ap wè ti foumi, lè m pale de ti foumi, paske se yon ti bèt ki trè piti, m di ti foumi, e tout kote w pase, menm tankou mwen menm, tankou m ap pale kòm Ayisyen, m pa ko wè lyon, m poko konn lyon, m pa konn tig, m pa konn lewopa. Pandansetan, se de bèt kòmsi m ta kab di de wa zanimo, yon pakèt bagay ki gen yon pakèt renome an tèm de animo. Tankou lè n ap pale de labalèn, se yon pakèt de animal kòmsi m kapab wè nan televizyon ke m pa konnen yo tout bon vre. Men sepandan, lè n ap pale de popilarite foumi an genyen, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa nan peyi ou ye a, kèlkeswa peyi a devlope, kèlkeswa peyi a te soudevlope, m panse ke pa gen moun ki pa konn foumi. Sa vle di foumi se yon bagay ki trè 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 popilè. An depi de tout sa ou te kapab di sou foumi, men foumi se yon bagay ki trè popilè. Sa se dezyèm pwen an. Twazyèm pwen an ki se sa nou ta kab rele sajès la. Sajès la, m panse ke m pa t menm bezwen pale de li, li te tou eksplike tèt li. Paske lè w gade foumi, ou wè se yon ti bagay ki tou piti, ki tou piti, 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 piti. Men se menm sa tou Jezi te di tou, sa vle di si w vle gran, se pou w mete w piti. Li menm te pran egzanp sou tèt li, li di ke li menm li vin pami nou tankou moun k ap sèvi a, tankou l met tèt li pi piti. Se pou montre w ke sajès ki nan anndan foumi an, se tout jan de bagay sa yo ki genyen anndan foumi. Kòm mwen te di w nan tout kalite foumi genyen, m t ap pran 3 sa yo sèlman, men m ap ajoute yon lòt egzanp ankò. M panse anpil nan nou tou konnen istwa la fourmi et la cigale. Konprann? Yo di, e daprè sa istwa fè nou konnen, ke la fourmi et la cigale, kote ke Lasigal la t ap chante tou lete, bagay sa yo. E foumi an li menm t ap travay, l ap travay, l ap travay. Epi l ap mete ti bagay nan depo. Epi toudenkou vin gon siklòn, yon bagay kèlkonk ki pase. Epi lasigal la pa t sonje pou l te met anyen nan depo. Epi se nan moman sa a, se foumi ki gen tout ti rezèv li lakay li, epi l ap fonksyone avèk moun, l ap bay, l ap fè don, l ap fè yon ansanm de bagay. Enben, an gwo, se tout jan de bagay sa yo ki fè nou rele tèt nou foumi, paske nou menm, nou vle kominyon an lakay nou, nou vle sajès la, disiplin, prensip, e nou menm nou kwè nan travay tou. Si nou pa t kwè nan travay, dayè nou pa t ap la a tou, paske se pou sa n ap travay. M panse ke n ap konprann sa tou. E si ta gen moun ki pa ta satisfè de sa m di yo, m panse ke se toujou lavi. E nou kapab toujou tann yon lòt videyo, nou kapab fè lòt rechèch pa nou tou. Men kanmenm, se sa m te gen an gwo pou m te vin pale ansanm avèk nou la. Tchaw! N a pale ankò.